K ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a la m parèt avèk yon nouvo prank pou nou. Prank lan kisa l ye? E fi a deyò a la, l ap pale avèk yon makomè l. M ap tann li antre la, m pral di l konsa ke m gon fanm ki ansent pou mwen. M pa konnen kòman l pral gad bagay la, m pa konn kòman kisa l pral fè, ki reyaksyon li, men n ap swiv pou nou wè ki reyaksyon li. M pa konnen si l ap fache, si l ap kontan, antoulèka ann swiv ansanm avè m. Lè l rantre la, m pral eseye di l sa pou m wè. Ok, ann swiv. Sa fè la m sa? Ou gon fache konsa? Sa w genyen? M wè depi w vin la w chita sou kanape a la, ou pa antre nan chanm nan, ou gen la? Sa w gen ou fache konsa? Sa m di w? Mwen m ap kriye. M jis di w mande w sa w gen ou fache konsa. Kisa? Bon m wè w fache. M mande w sa w gen? Yon bagay m gen la wi. Kisa? Ah, m pa di w. Kisa? M pa vle w pran sa mal, m pap di w. Ou mèt di m, m pap pran l. Yon bagay k ap trakase m depi avanyè la, bon, m pa anvi di w, m pa anvi di w, an rete konsa. Oh oh. Bon, w fache, enben si w gon bagay pa mwen, e mwen k nan kay la ansanm avè w la, e mwen avè w a Michel ki nan kay la la, si w gon bagay ou pa di m, kiyès w ap di? Se pou sa l kreye pwoblèm, m prefere m pa di w ditou. Ou mèt di m ni. M mèt di w wi. M pap di w. Poukisa? M pa vle pwoblèm, m pa vle n al fè pwoblèm baz. Ou pa ka di m ni, ou pa ka bon, ou fache. Pwomèt mwen ke w pap, pwomèt mwen ke w pap bay pwoblèm. Non, m pap di, m pap fè anyen. W ap fè anyen? Non. M pa fè w konfyans. Jan w ap ri a, m pa fè w konfyans. Ah, ou pa di m, bon, bon, mwen fache, m jis mande w sa w genyen. Ou gen dwa di m sa w genyen. Yon ti fi m te rankontre avè, bon sa ka pase nan 3 ou 4 mwa kon m te rankontre avè l. Kounya nou t ap fè ti pale, ti dyalòg, bagay sa yo. Epi ti dyalòg bon, bagay, lòt bagay vin tonbe ap fèt epi m vin pa wè l ankò. Bon, avanyè m wè l, m kwaze avè l avanyè, l di m konsa ke l ansent pou mwen. Kisa? M tande l ansent. L ansent? Anben afè w bon. Ou wè l papa? L ansent pou ou. Ou tande di w pa nan bagay sa yo ankò, kite bagay sa yo. Non bon sa se yon bagay ki nan 3, 4 mwa bagay ki pase. Non, men depi avan w te gentan di w kite bagay sa yo, pa nan bagay sa yo ankò. Ah. M di yon bagay ki nan 3, 4 mwa pase. Ou kwè w te gentan di m ou kite bagay sa yo? Depi anvan sa ou te gentan di m kouman ou kite bagay sa yo, pa nan bagay sa yo ankò. Ou ki an? Ansent, anba fò bon. Genlè monte wè la mal tande. Oh, w ap pale avè m ou ale. Oh, sa w ap di m la? Kisa w ap di m la? On bagay ou di m la, l ansent. Ou ansent, ou di m kote di m ou te kite bagay konsa. Ou tounen ladann ankò? Men bon, moun nan ansent, men se vre, èske se yon pwoblèm, èske lavi fini pou sa? Ou gon pwoblèm pou sa? Si m gon pwoblèm pou sa, ou te di m ou kite bagay sa yo pa ladan yo ankò. Vin chita non, n ap pale, vin chita non. Kisa m vin chita, pou m vin chita kote w la pou m ap fè la? Bon, ou gen fanm ansent pou m vin chita kote w, pou m vin chita kote w la? Men pwoblèm sa te ka rive nenpòt moun tou wi. Oh, e mwen te wè la mal, m tèlman sezi. Gade yon ti tak dlo pou m al bwè pou m pase. Sezisman an. Pandan w te di m ou pa nan bagay sa yo ankò, kounye a w pa ka ap di m konsa w gen fanm ansent pou ou? Wi men, men gon lòt fason nou ka regle sa, ou pa ka annik kouri pou biwo ale. Ale. Kisa w vle m fè la menm? Oh oh, anmè. Si e kay la pou m kite. Ay, lavi! M ap pale avè w, ou vire, ou leve ou vire, ou pa menm ka tande m menm ou vire. Men mwen. Men mwen. Non bagay m ap pale avè w, ou kounya w annik leve ou vire w ale. Oh oh! E fanm ansent ou di m ou genyen wi pou m pa vire m ale? Oh oh, men bagay sa se yon plezi l ye? Ki valè lajan w ap fè nan Brezil la pou ta genyen? Men m gentan gon timoun pou ta gon fanm ansent ankò la. Si e kay la pou m kite, m ap kite kay la oubyen w ap kite, w ap ban m kay la. Ou tout men bon lè m ba w kay la kote w ap voye m? Ki bò m prale? Ou pa jwenn fi k ansent pou ou a, w ap ban m kay la. E byen w twò byen, e pa byen w twò byen, w ap ban m kay la. Oubyen gen de chanm tou, w ap pran yon chanm m al ladann, non, si w ladann, m p ap alèz. Soti pou soti pou ban m kay la menm. Al jwenn fanm mwen k ansent lan. E konsa, e sa, se konsa w ka pale sa? Oh oh, e pa konsa pou m pale l, kijan pou m pale l? Aprè tout tan nou gen ansanm nan poutèt yon ti bagay konsa epi kounya pou gentan nan bagay. Ou te gentan di m ou kite tout bagay sa yo, ou te gentan di m ou kite yo n ap rekòmanse a zewo e sa w te di m. Kounya w pa ka vin di m ou gen fanm ansent pou m vin kite w nan kay la la menm kote avè m, w ap soti w pral jwenn fanm ou an, ou p ap ret nan kay la. W ap soti m pral jwenn fanm mwen. Wi, ou pral jwenn fanm ou an, ou p ap ret nan kay la. Ou dakò pou m soti pou m kite kay la? Wi, w ap soti, w ap kite kay la ban mwen. W a okipe pitit ou. Ale tou senpleman se sa w kapab di, ou pa gon jan nou ka aranje sa ditou. M pa gen anyen m ap aranje avè w, m pran twòp pasyans pou ou. W ap oblije w kite kay la kounya. M pa ka pran, m pa ka nan bagay sa ankò. Aprè tout tan nou fè ansanm nan poutèt yon ti bagay konsa, epi kounya se sa, e sa k nan tèt ou, se separe nou chak pran yon bò. Tèt chaje madanm tèt chaje. Oh God, antoulèka la se yon prank wi madanm. Se pa dwe se yon prank. Gade yon mwen kamera. Oh, e sa w fè? Ooh, ou t ap mete m deyò nan kay la. Ah, Depi ou t ap sòti, sòti ban m kay la. Pou mwen t ap Michel. Tèt chaje. Kòman w t ap fè lè w pral travay? Ah, kòman m t ap fè? M t ap chache yon moun bay gade. Mezanmi, e jan m te di nou an, m te di nou m pral bay, m pral fè prank lan sou fi a, m pa t konn kòman sa t ap prale mwen. M panse sa te ka pi grav men malerezman nou wè kòman bagay yo ye ok like pataje si w poko abòne abòne a chanèl la pou n ka wè plis videyo ok. Kite yon kòmantè.